Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rol, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Bon, jodi a mwen retounen ankò pou yon lòt videyo. M panse videyo sa, se yon videyo ke mwen vin fè swivi avèk lòt videyo ke mwen te fè fwa pase a. Dènye videyo mwen te fè a, sa vle di dènye videyo ki titre Etazini kòmanse depòte moun avèk timoun yo. Sa vle di m panse nou kapab wè videyo sa e m ap gen videyo sa, se sa fè m ap toujou di nou, Rete nan video a nan pral pote plis detay pou. Nan video sa nou vin baw kèk verite oubyen kèk detay sou depòtasyon sa ki te fèt lòt dènyèman la, depòtasyon ki te fèt kote Etazini te depòte kèk Ayisyen avèk timoun, yo te depòte yo de Lèzetazini a Pòtoprens, Ayiti. Sa vle di nou vin ba w kèk verite, kèk enfòmasyon ke ou ta poze kesyon, anpil nan nou ta poze m kesyon sou WhatsApp, sa vle di mwen pote plis detay pou nou. Jan ke mwen te di deja nan lòt videyo a, depòtasyon sa se yon depòtasyon ki te fèt lendi ki te 2 mas 2020 an, sa vle di nan mwa sa ke n ap pale aktyèlman la. Sa vle di lendi ki te 2 mas 2020 an, lendi sware, sa vle di se lendi swa depòtasyon sa te fèt, se yon depòtasyon ki te gen anviwon 116 moun ladan l. Sa vle di ki te gen granmoun kòm timoun, sa vle di nan vi, nan depòtasyon sa ki te fèt de Etazini avèk Pòtoprens, Ayiti. Sa vle di se de depòtasyon sa ke nou vin pale, kote nou vin ba w plis detay sou jan de depòtasyon sa ki te fèt lan, paske se pa t yon bagay ki te konn fèt nan listwa ke yo te konn depòte. E avan mwen kòmanse tou, sa vle di m ap pran ti tan pou m di nou ke mwen pa t fè videyo a nan yon fason ke pou m te bay pyès moun enkyetid oubyen pou m te fè pyès moun pè jis pou yo pa t ale Lèzetazini ditou. Sa vle di lwen de la, videyo a li menm li pa t fèt nan kontèks sa. Sa vle di mwen te fè videyo a se yon fason jis pou nou kapab toujou konnen priyorite ki te konn gen 100 pousan lè ke moun nan gen timoun nan, ke li kapab rantre Lèzetazini, se pou m te montre nou ke kanbyen menm gen yon bò ki gen negatif lan ladan l tou. Se jis se pou sa ke mwen te fè videyo a. Mwen pa t fè videyo a nan okenn, nan yon kontèks oubyen nan fason ke pou moun pa t ale, pou moun te pè ale Lèzetazini, kèlkeswa moun nan te gen timoun nan. Non. Lwen de la, se paske mwen toujou fè, mwen toujou la pou m enfòme nou de kèlkeswa sa k tonbe, pozitif ou negatif. Se nan kontèks sa ke mwen te toujou vle avèti nou de jan de depòtasyon sa k te fèt lan. Bon, sa vle di, sa k fè jodi an la, mwen pote plis detay pou nou, pou kesyon depòtasyon sa k te fèt lan, pote pou m pa ka ba nou plis verite sou kesyon depòtasyon sa k te fèt lan. Sa vle di, lwen de la, mwen pa t janm di ke moun p ap ka rantre Lèzetazini, fwontyè te fèmen ditou. Sa vle di, kèlkeswa depòtasyon sa te fèt lan, te gen moun ki rantre, sa vle di, yo depòte moun yo lendi, madi, anpil moun te rantre. Sa vle di, sa montre ke, sa vle di, se yon bagay chans li ye nan moman an. Sa vle di, pa gen menm kesyon 100 pou 100 ke moun nan li menm, li kapab rantre a de fèt ke moun nan gen timoun nan. Se nan fason sa ke mwen te fè videyo a, se jis pou m te ka ba nou yon avètisman. Sa vle di, gen timoun nan pa vle di ke w ap rantre 100 pou 100 lontan, 100 pou 100 menm jan avèk jan ke l te konn ye lontan. Ki pèmèt ke moun sa yo te depòte nan depòtasyon sa ki te fèt lendi swa a, jan ke mwen sot di l deja. Sa vle di nòmalman, m panse tanzantan li menm bagay sa li menm li pran yon lòt faz oubyen m kapab di w li gen yon lòt modòd, sa vle di jan ke nou konnen l deja. Rantre Lèzetazini, m panse nan ane 2016, sa vle di rantre Lèzetazini, toutfwa ke yon Ayisyen te rive isit Meksik, li te pran fwontyè Tijuana, kèlkeswa fwontyè l te ye a, li pa t bezwen gen madanm, li pa t bezwen gen timoun nan epòk sa yo, 2015, 2016, si m pa twonpe m. Moun sa li menm li te kapab rantre Lèzetazini oubyen l t al fèmen nan prizon jan ke moun yo te toujou fè l la, yo te konn ap lage moun sa. 1 an, 1 an ankò aprè sa, sa vle di si m pa twonpe m an 2017, an 2017, 2018, an 2017, 2018, moun ki vin gen priyorite a se moun ki, pa egzanp, moun ki an fanmi, sa vle di ke moun nan, yon gason te gen yon timoun avè l, kèlkeswa timoun sa li pa t pou li, oubyen li te pou li, li te kapab travèse avè l, oubyen yon fi ki t ansent depi fi an li menm te gentan nan peryòd 7 a 8 mwa, moun sa li menm li te ka al fèmen, kèlkeswa timoun nan pa t pou ou, ou te kapab al fèmen avèk timoun sa. Bon, sa te vin fè yon chanje ankò, aprè sa yo te vin mande fòk timoun nan l pou ou paske yo te kòmanse nan yon kesyon fè tès ADN, sa vle di kèlkeswa moun nan ki t al fèmen ak timoun nan te toujou fè tès ADN jis pou yo te kapab verifye èske timoun sa li menm li pou moun sa li menm ki pral fèmen avè l. M panse sa gen kèlke mwa la, sa vle di moun te kapab rantre, kèlkeswa timoun nan pa t pou ou oubyen te pou ou, ou te kapab rantre avèk timoun sa. Pa egzanp, yon moun gen yon timoun la, li oke, li di m oke, mwen gen 2 timoun, ou kapab ale avèk youn, mwen m pral avèk youn, sa vle di pa t gen rapò kèlkeswa moun nan te papa timoun nan oubyen li te manman timoun nan, li pa t gen sa, kèlkeswa moun nan, depi moun nan li menm li te gen yon minè nan men l, moun nan li menm li te kapab travèse. Bon, se sa k te vin chanje ki vin pèmèt ki vin arive depòtasyon sa. Sa vle di, nan dènyèman la, m kapab di nou, apati mwa janvye sa k sot pase a la, sa vle di te vin gen yon lòt chanjman ankò. Lòt chanjman ki sa l te ye? Sa vle di, yo te jis mande fòk fanmi an li menm li te konplè, kidonk, si moun nan gen yon timoun, fòk manman timoun nan te la, papa timoun nan te la, jis moun sa yo menm, yo te gen yon priyorite ke pou yo rantre. Sa vle di, jan ke te konn ye lontan, sa vle di moun yo te kapab antre enpè, sa vle di, men kounya, li te vin vrèman, vrèman diferan. Se nan kontèks sa, yo te kòmanse ap sanble moun ki te antre enpè yo, moun ki te, pa egzanp, yon fi k antre avèk yon timoun san papa, oubyen yon papa k antre yon timoun san manman, yo te kòmanse ap sanble moun sa yo yon kote jis pou depòtasyon. Sa vle di, menm moman an te, sa vle di nou konnen tout fwa ke pral gen depòtasyon, pral gen depòtasyon, sa vle di depi avyon an li menm se yon 10 ou 15 moun li manke, lè konsa kèlkeswa sa yo tonbe sou li a, y ap tou pran l, epi pou yo tou ranpli avyon sa li menm pou yo te voye l ale. Se nan fason sa. M kapab di se nan fason sa ke te gen kèk nan moun yo ki te pase an fami konplè, sa vle di malchans te pou moun sa yo, yo te tonbe anba menm moun sa yo ankò k t ap sanble moun pou te voye avyon sa an Ayiti an, epi moun sa yo menm yo te vin viktim pami moun sa yo menm ki te antre enpè yo. Men sa pa vle di ke se depòtasyon y ap depòte moun anpil, sa vle di jan ke nou tout ap poze m anpil kesyon èske yo pa asepte moun antre ankò, non se pa sa, men jan ke nou konnen deja, jan ke m ap di nou, m ap jis m ap enfòme nou ankò, si nou pa t ko konn sa, jis m vle nou konprann sa, paske nan moman la, pou moun nan rantre pi nòmal, m kapab di fòk fanmi an li menm li konplè. Fanmi konplè a kidonk timoun nan, manman l, papa, sa vle di moun sa se yon fanmi konplè, moun sa li menm li gen tout chans li pou l rantre. Men toutfwa moun nan rantre yon fanmi enpè, sa vle di moun sa li menm li se yon moun ki de chans. Mwen pa di ak 100 pousan ke y ap depòte moun nan, men kanmenm moun nan li menm li riske fanmi konplè. Sa vle di se nan kontèks sa, sa vle di nan fason, se nan fason ke yo ta pral depòte moun ki te enpè yo, sa vin pèmèt ke te gen kèk moun ki te an fanmi moun sa yo menm, yo te pase. Mwen espere nou konprann videyo a, sa vle di jan ke nou kapab wè l, mwen pa fè videyo a jis pou m di pèsòn moun pa vini e mwen pa di fwontyè fèmen, sa vle di mwen fè nou konnen jan ke priyorite a te konn ye lontan, sa vle di pou le moman la sa vrèman chanje kounya la li se yon obligasyon ke pou yo jwenn fanmi an konplè, sa vle di tout fwa fanmi an li menm li pa konplè, sa egzanp si se manman oubyen ki avèk timoun nan sèlman oubyen si se papa ki avèk timoun nan, lè konsa moun sa li menm li riske depòte. Mwen pa di ke y ap depòte moun nan ak 100 pou 100, men sa vle di li riske depòte. Se nan kontèks sa depòtasyon sa li te fèt lòtrejou an. Sa vle di nan moman ke yo t ap rasanble moun pou yo te ranpli avyon pou yo te voye ann Ayiti avèk fanmi sa yo ki te enpè a, sa vle di te gen malchans pou fanmi sa yo menm ki te konplè a li menm yo te tonbe anba men moun sa yo epi yo te vin gen chans yo depòte moun sa yo. Bon, jan ke m ap di nou deja, sa vle di si toutfwa ou menm ki antre enpè, sa vle di ou wè yo kòmanse ap chanje prizon, si w gen moun nan peyi an deja, sa vle di ou gen moun Lèzetazini kèlkeswa kote a, rele moun nan depi moun nan li menm li p ap pè depanse pou l kapab gen chans toujou pou l fè entèvansyon, kidonk pran avoka, lè konsa l kapab gen chans pou yo lage w, byen ke kòb la gwo, bon, sa vle di nou konnen peyi an depi w rive kanmenm w ap travay, w ap jwenn aktivite jis pou kapab peye sa, bon, si toutfwa se sa k fè mwen toujou konseye nou, si toutfwa ou antre pa egzanp ou antre California, lè w gade ou wè se nan avyon yo pou al nan lòt prizon, ou mèt kòmanse fè apèl, sa vle di gen moun yo gen aksè apèl byen ke w ap peye pou apèl yo, m kwè se yon sèten 10 dola ameriken pou chak apèl yo, lè konsa w ap gen aksè, w ap gen aksè apèl, jis rele fanmi w, sa vle di depi w ap chanje prizon, rele fanmi w si yo kapab fè entèvansyon pou ou, kidonk chèche yon avoka, lè konsa m panse bagay yo ka yon ti jan pi fasil pou ou, paske depòte a pa bon, paske an Ayiti, bagay yo. Se sa fè m ap toujou mande w, sitou pou w pa t ko fè sa, ki se abòne avèk chanèl lan, toujou mande w pou abòne avèk chanèl lan, byen ke mwen konnen, mwen konprann, pafwa videyo a gen dwa enterese w, enfòmasyon gen dwa enterese w pa pote atansyon avèk, pou abòne avèk chanèl lan, men m ap di w, lè w retounen, si toutfwa ou wè ti bouton an toujou an wouj, n ap konseye w pou peze li, aprè sa w peze klòch lan, ou mete l sou tout, lè konsa ou di YouTube, kèlkeswa videyo nou mete YouTube li menm l ap toujou fè w pa de videyo sa, li menm l ap toujou voye notifikasyon an pou ou, lè konsa w kapab enfòme de tout enfòmasyon. Jan ke nou konnen deja, mwen toujou bay enfòmasyon sou Meksik, e sa vle di tou, sa vle di mwen tou prè fwontyè a la, m ap ka toujou ba nou enfòmasyon sou kesyon Lèzetazini, kòman moman ye. Jan ke m di nou deja, sa vle di si konnen w ap vini pou al Lèzetazini, make sure ke fanmi an li menm li konplè, sinon, sa vle di la m kapab di w ou sou de chans, paske nan moman la, tanzantan yo modifye bagay yo. Si toutfwa demen vin gen posiblite ankò pou nou antre enpè ankò, mwen menm ankò m ap toujou la sou chanèl lan, jis pou m kapab fè nou konnen. Bon, jan ke nou konnen deja, se zanmi w Erol ki toujou ap sèvi w sou chanèl sa. N ap toujou mande w pataje videyo, pa bliye kite yon kòmantè pou nou. Sa vle di si w gen dout, jan ke nou toujou kite nimewo nou, n ap kite nimewo nou nan videyo sa la, m ap toujou ekri nimewo m anba nan videyo a, kote w ap kapab ekri m sou WhatsApp. Sèlman mwen toujou di ekri paske pafwa mwen nan travay, mwen gen dwa okipe, mwen pa nan pozisyon pou mwen pran apèl. Se sa fè m ap toujou mande nou silteplè ankò, avan nou rele m, voye yon mesaj pou mwen, mande m èske m disponib pou nou kapab ban m yon apèl. Dèfwa pou apèl yo pa deranje. Sa vle di, se mwen ki mete m a la dispozisyon, se mwen ki ekspoze m sou rezo sosyo jis pou m kapab enfòme nou. Sa vle di, voye yon mesaj pou mwen pa deranje m nan kèlkeswa bagay. Sa vle di, kèlkeswa m pa gen aksè pou m reponn ou nan 10 ou 15 minit, m panse nan 20, 30 minit, m ap gen chans pou m gentan reponn ou, pou m fè w repons kèlkeswa dout ke ou gen. Mwen te vle vin fè ti klarifikasyon sa pou nou, oubyen ba nou kèk ti verite sou kesyon depòtasyon ki te fèt dènyèman. E sa fè n ap toujou mande w pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w. Bon, mwen kontan videyo, felisite nou tou, paske m kòmanse wè chanèl lan li menm kòmanse ap vanse. Sa montre ke travay la li kòmanse rive sou nou. Men sa fè m ap toujou travay pi di pou nou, pou m ka pote pi bon enfòmasyon. Sa fè m ap toujou di nou, m ale.